se pou mwen, m pa oblije ba ou l. Men papa, ou kache la. Men jan m wè nou gen non, ou mwen avèk Kaline non konplotis wi. Se nou se mwen tou. Ouvè pòt la pou mwen, mwen se yon granmoun mwen ye. Wi, lespri ap fè m mal. Ouvè pòt la pou mwen, m pa kapab. Se pa nou menm sèlman ki nan kay la, papa. Se pa nou menm, se nou k ap fè bri nan kay la. Men fè bri a, se pa li k pral rezoud pwoblèm nan, non. Lè m ap soti a, m te di w men sa m al fè. Lè m vini nou pa fè anyen nan kay la. Nou menm Kaline, nou gen yon konplomis nan telefòn. M achte telefòn nan ba nou e pou nou Ki konplomis ki gen la, papa? Nou menm avèk Kaline, nou ouvè pòt la pou mwen, Kaline. Ouvè pòt la pou mwen. Ayayay. Mwen wè menm, ou wè mwen, ou wè menm. M ap touye w. Nou menm, nou Kaline. Ouvè pòt la pou mwen. Gad kòman w ka Nou menm, ouvè pòt la pou mwen. Si w vle m demoute pòt la, m ap demoute. Pa pale konsa. Wi, oh. M pa kapab. M pa kapab ankò avèk nou menm. M mete nou lekòl. M fè tout bagay ba nou. Kounye a se nan telefòn mwen, ni ou menm ni ou se tchak nan tchak. M ap mete w konplomis rèd. Ban m telefòn nan. Se telefòn nan ki mete m nan sitirans. Ban m telefòn nan, Kaline. Si w pa vle m pran w nan kòlèt, ban m telefòn nan mwen. Ban m telefòn nan mwen. Ban m telefòn nan. Ouh, depi w gen timoun, ou pa janm ka viv byen. Ouh, ou pa ka viv byen menm, ou pa ka viv byen. Ou pa ka. Ou achte telefòn ba timoun nan, lè w nan travay ou rele l. Yo lekòl. Y ap batay. Tout sa yo fè, y ap batay. Ou rele yo, tout sa. Yo pa konn ki mizè w ap pase pou travay. Chak maten ou leve ou pral travay. Anba ni fredi, ni lapli, ou pa byen konnen kou nan y ap gonfle. Ou m ap pase mizè. Se telefòn sa yo k ap fè sa. Se telefòn nan. Se pa telefòn nan. M ap wè. M ap wè ki bò yo pral jwenn telefòn sa ankò. M ap wè ki bò yo pral jwenn telefòn nan. M ta pral soti la, m ta pral wè Kaline la pou m tèt. Oh! Gade sista mesye, hey! M pa wè Malou. Cheri, kòman w ye? Kòman w ye la madanm? M anfòm, wi, anpil. Chita, pran kòl, mete ti chita, mete w alèz lakay ou ye. Konnen kòm tounen pòt la, pase yo bay. Mete w alèz. Kòman w ye la pitit? Mwen la wi. Mezanmi, m pa tande w pitit. Hey, byen vini, byen vini pitit. M ta pral soti la. Sa k tonbe menm? Oh, te kwè se Kaline m t ap pale avè l talè a kounya. L ap eksplike m yon blòdè li te jwenn. Li konn sot legliz. Pitit la l ap ban m ti tèt zen an. Granmoun nan vin parèt. Papa l. Pitit granmoun vin parèt. Ah, jan nèg sa jalou l pa vle l fè menaj. Kounya ou menm pitit m gentan byen ranje. Ou konnen m renmen zen. Konn sa. Ay pitit mwen. Bon wè manman m, manman m fè yon erè. Si manman m te konnen li te rele m Zenda. Li ta pi bon paske m renmen zen. Kounya la m fin pale avè l, m pale avè l, m tande diskisyon papa m pale yon ekip pawòl. M ta prale, m konnen granmoun nan pa renmen m. Men ou konnen granmoun sa jalou, li pa renmen m, li pa renmen m. Non, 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 li pa renmen m menm, menm zanmi fi l pa vle l fè. Fò evite al la. Kounya m ta prale, akoz ou konnen m bagay pitit. Mezanmi, sa papa m panse de mwen la mezanmi? Grandèt fi kou wè m li pa vle m fè zanmi, li pa vle m fè mennaj. Se avè l m ap rete nan kay la? Ki ka m avèk granmoun sa nan kay la mezanmi? Men l pran telefòn mwen nan men m, Dada gen pou l rele m e Anderson gen pou l rele m. Si Anderson rele m, se papa m k al pran apèl sa. M antrave. Pito m prete telefòn Ruth lan pou m ekri Anderson pou m di l pa rele m sou telefòn nan paske telefòn nan nan men papa m. Don Ruth! Kounya m wè m apèn tande pòt la frape lè m vin pa wè. Sa fè lontan m pa wè w. Lontan nou pa dat m pa wè w ou bèl wi pitit. Mèsi ou menm tou cheri. Oh pitit ou konnen m pa bèl. W ap fè limena. Ou konnen limena e metye m pitit. Pitit ou konnen bagay pitit. Kounya la men mwen m prale ou konnen bon zanmi m ye wi. Bon ti zanmi pitit. Bon bon ti zanmi m. Li fè m tout sa l gen, m renmen rakonte tout bagay, m renmen rakonte l toujou rakonte m tout afè l. Kounya la menm m ap mete m bagay la m pa konnen si granmoun nan pral li, m pa konn sa granmoun nan fè pitit. Sa w ap di m la pitit, tout bagay sa ap pase? Wi pitit w ap pran ti koka madanm. M p ap bwè anyen non cheri. Anyen anyen menm? M p ap bwè anyen. Oh oh pitit ou vin wè m la pitit m pa gen anyen non. M te nan zòn nan pitit ou konnen m pa ka pase pou m pa wè w, m tou pase wè w m p ap rete non. Ah w ap rete cheri, m byen kontan wè w pitit. Wi mwen menm tou cheri, mwen kontan wè w wi. Pitit oh, m pral soti la pitit. E n ap pale. Non ben ok manman. Ban m ouvè pòt la pou ou madanm. Ou konnen m konnen m cheri. W ale ok dakò. Kounya la, bon sipriz pou ou. Kalme. montre m bagay. M ap tann. M ap tann pou l montre m mennaj sa. Ay, anfen. Chè m konnen, m konnen m gon jan. M gon teknik m ap fè pou m bay li. Pase mwen m konnen, m konnen m bon sou tèt mwen. Wood! Sa w gen? Vini m pale w ti gason, m ap rele w ap mande sa m gen. Ou sa w gen? Sa w gen w ap. Sa w fache konsa? Ou pa sonje sa papa m te fè m la? Oh oh. Prete m telefòn ou an silvouplè. M p ap kapab. M p ap kapab sista, m p ap kapab. Chita, chita. Prete m telefòn ou an pou m ka reponn. Non, mwen m p ap kapab. Ou sonje sa papa m te fè m deja? Ou vle pran l nan men m? Kòman w ap pran l nan men m nan? Telefòn sa pou ou li ye? Telefòn nan ti gason m di prete m telefòn nan epi l ap fè. Gadon koze mesye, telefòn mwen telefòn pa m. Ou sonje sa papa m te, sa papa m te fè m deja? Sa sèlman m di w, bat pou, bat pou l pa retounen fè m menm jan ankò. Sa sèlman m di w. Ti gason. Konnen ke Anderson ki pa gentan rele m sou telefòn sa, pou papa m pa pran apèl la. M gentan rele l, m gentan ekri l la, m di jan w fè. M al pran kouche. Ou vrè. Sa gen la nou pa fè. Pa nou papa. Non, non, pa gen konsa non frè. Non, konsa pa. Sa la, sa gen la. Monchè, m poze la, m t ap tann yon ti demwazèl la menm poze ou konnen. Ann pati. Ah, kote ou pral avè m? Ah, m di ann pati. Kote? Bon, n ap ouvè ka yon. I gen, i gen, i gen, i gen sè? Yon piti menaj. I gen sè? Gen moun, monchè. I gen moun la? Gen moun. Paske ou konnen mwen, pou lari m ye. Pa lari, non, frè, pou lari m ye. Yo, Dayè, sa e machin pè tchoul grandon an wi men, sa n ap fè n tou tcheke misye men. Wi, machin nan vann tcheke l. Ou nan blòk la monchè. Pè a la wi. Oh, pè tchoul grandon, sa k pase? A pa nou la gason, kòman nou ye? Anfòm wi. Anfòm nou anfòm wi. Anfòm. Monchè se de pasaj nou vin wè machin ou an kanpe la, nou di an nou tou tcheke w kesyon travay la. Ah bon, kòm tou pa sou sanm la, m konsi ke Kalina k ap ban m pwoblèm la. Tou pa sou sanm la. Afè travay la, m te rele patwon an, m pale avèk li pou nou. M pale avèk li pou nou, li di m konsa, akòz de jan viris sa ye nan peyi a, anyen pa ka fonksyone. E mèt tann l ap rele m depi gen yon ti tou l ap rele m pou l wè sa l ka fè pou nou. Men pou le moman pa ka gen anyen la. Pa gen anyen, pa gen anyen, pa gen anyen. Bagay yo tris, bagay yo tris la, bagay yo tris. Dènye espwa m se sou ou li ye. Non men pa gen pwoblèm gason mwen, pa gen pwoblèm. Wi, pa gen pwoblèm, sa ki gen m ap fè nou konnen. Pa gen pwoblèm. Mesye, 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 kòman nou ye? Bagay non, non? Poze. N ap Kòman ou ye menm? Nèg la, nèg la ap gade. Bon, m kanpe la. Silvouplè, Kalin bezwen, m ka wè? Kalin? Kòm nan zòn nan gen plizyè Kalin, bon ki Kalin? Kalin Pè Tchoulou. Pè Tchoulou Grandon. Wi, se ti zanmi nou, nou jis pase yo. Ti zanmi nou? Wi, nou jis pase. Ti bagay kouwè nou Kalin ta konn sa kòm ti zanmi nou vin lakay mwen. Pa gen chèz pou nou Men kijan nou ye pè? Ou sanble yon semèn. Gen, gen. Oh, sa k gen frè? Owens, yo chaje, mwen vin sou si moto byen chèlbè men. Yeah, mesye. Se ou non papa? E konsa bagay la. Depi w pa fè anyen ou bezwen fi w ap rele m sou mwen. Konn kijan peyi a ye, konn kijan peyi a ye. Mwen fin lekòl, chita, anyen pa bay. Se fanm ka rele m, lè fanm se dlo m ka ban m bwè. Ebyen ok, mèsi, m p ap ka kanpe ankò paske chache travay pou fè. Egzanp, Yo chanje nèt wi. Pwoblèm nan baz sa, gon fanm, fanm lan joure m, li di sa m ap fè, m te menm di m ka menm pouse bouwèt. Ebyen, pa gen konplèks, bagay fèt bòdè, bagay fèt. Ou wè ti zo, ti kana sa m gen la, lòt semèn nan w ap wè machin k ap genyen, m ap glase mesye. Ah ben, se byen menn. Se byen menn. Sa fè mwen m pa janm gen kontwòl bwa menn. Wi, pa dekouraje. Fò tcheke yon bagay pou nou tou. Paske depi semèn pase nou gon lepè menn. L ap tcheke yon bras wi bon. Kote l soti la, anyen pa tonbe menn. M ap tcheke, m ap tcheke. Bagay yo pa dous nan men nou menm la non. Mesye, m p ap tèlman rete. M p ap tèlman rete. Menm kamyonèt nou pa ka peye non dòk. Kòm nou pa gen kòb pou n peye machin mesye, n ap ba nou kòb mesye, ou konprann, n ap peye machin, ou konprann. Monchè, l ap itil nou. L ap itil nou menn. Pase rapid, n ap al fè wout la menn. Respè, respè, ou konprann? Respè, anpil respè menn. Zanmi m. N ap kwaze menn. Kòd la pwoteje w menn. Yeah, respè, frè. Ok, big. Pa dekouraje mesye. Men sa l ye lavi a e konsa frè m. Pate nou ti bagay, ou pa rekonèt. Ti bagay, ti bagay, ti pyè bagay. Ban m di w pawòl, ban m di w pawòl, ban m di w ti pawòl. Si ke nou vin kote w trè saj, nou vin mande w pou pitit fi w, m panse ke ou te ka pale avèk nou saj tou, pa vre? A ki moun w ap pale? Nou menm se yon moun pou nou pale saj avèk nou an. Non, non, men fò w respekte moun tou, pè. Ki moun m ka respekte a? Monchè, n ap mennen yon moun pou m respekte. Monchè, monchè, ann ale tande papa. Se ou k mennen m la, paske m ka gentan gagote granmoun nan la, men fò granmoun nan respekte moun, frè. Gade ti figi yo. Ann ale, msye tou, msye tou, Ti fatra non, e pa bezwen di. Bann ti fatra. Mesye o, atò pou m ta gen Kalin pou kòb mwen ap depanse pou li la, tout ti sanzave ap vin mande pou Kalin. E kounya la, e kot kot k ap fè tchoulou la. Ou wè ti pye yo tou blanch kwè moun k ap danse rara wi. Adye! Ou wè pitit fi, moun k ap redi redi fè bay pitit fi, se yon kòb gaspiye wi. Adye, m wè sa m ta fè men ti bagay, ti bagay ti koko, ou wè timoun yo tou kòde, pye yo tou blanch, yo pa menm benyen, ti bagay kòk ras. Y ap vin mande pou Kalin, Kalin pa m nan grandon wi. Li pa konn se pitit grandon li ye nan zòn nan. Se mwen tout moun m ap ede nan zòn nan. Se mwen ki pitit grandon an. Tout moun ki benyen tè se mwen ki vin mande. Epi l ap fè ti bagay sanzave vin pale avè m. Talan wi, sa k ap fèt? Sa k gen la bòs mwen? Nou anfòm wi baz, sa gen lontan nou pa wè. Lontan sa nou pa wè nou apa, kòman bagay yo ye? Nou nou poze, sa k regle menm? Ah monchè, yo nèg ap fè vant papa. Ah bon. Bèl machin mesye mesye. Bon, n ap fè efò gras a Dye. Banm nouvèl ou sa k pase bon madanm li bagay sa yo. Bon madanm anfòm gras a Dye, nou poze, nou bon. Nèg nèg poko marye non apa, nèg poko ka gen non kò. Oh vrèman, ah monchè ou nan laj ou ta gon fi vrèman men monchè. Monchè bon ou konnen nèg ap travay men nèg ap fè kòb bagay sa yo ou konprann, m bezwen ou konnen m bezwen yon moun, bon moun. Wi se enpòtan paske ou pa ka fè vi w si w pa gon moun nan vi w. Non monchè paske ou pa ka ni kouri paske dewa ou se de limena papa tèt chaje. Non sa se kach gen moun nan se yonn men moun ou genyen an fò se yon moun ki ka viv ansanm avè w. Ou konnen nèg se nèg legliz bagay sa yo, ou bezwen yon moun ou konprann sa m di w la, yon moun ki menm jan avè w, moun legliz ki pou ede w jere ti kòb ou, ou konprann sa m di w la. Wi. Paske ou konnen mwen menm depi lontan m pa nèg ki renmen pwogram. Ou konprann? Wi e sa l ye paske. Si w al pran yon limena kounya papa, e pwogram la ap di w bagay alonj, brèf, m pa nan bagay sa yo. Ah monchè Kalanri, lè se tip de moun sa yo ou chwazi, w ap soufri anpil menn. Tout fason moun legliz ou chwazi, bon. Ya, e limena p ap nan fè manje pou ou frè. Ah Kalanri, eskize, m ap eseye ba bòs mwen yon apèl la paske yo an karantèn la pou m ka konnen kòman yo ye.